Guys, jodi a m vin pale, m vin pataje kèk ti enfòmasyon avè nou. Pa ale non, rete la gade tout videyo. Paske tout sa m ap di yo trè enpòtan pou nou. Nou dwe tande videyo a. Nou gon mòd n ap pase, n ap kouri, nou annik, nou p ap menm tande. Tande videyo a nèt. Se yon Ayisyèn mwen ye, m ap pale an favè nou. Nou dwe pran le swen pou nou tande l. Jodi a m ap gade m wè Ayisyen parèy mwen yo ap kouri, ap kouri a goch a dwat, y ap kouri moute desann, yo san destinasyon, y ap kouri a ti pakèt yo sou tèt yo. Non, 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 mezanmi. Sa pa fè sans pou nou. Ayiti pa yon peyi ki pòv vre. Yo swadizan di li pòv jis pou yo ka eksplwate l. Mezanmi, ba Ayiti yon chans non, mezanmi. Ba Ayiti yon chans. Pèp la soufri twòp. Pèp la ap kouri, tout kote yo ye yo pa bon. Yo kouri monte, yo kouri desann, yo pa gen kote pou yo rete. Bandi ap kouri dèyè yo, yo pati al lòt kote. Lè yo rive lòt kote, yo tiye yo, yo vyole yo, yo fè yo tout kalite mal. Mezanmi, dirijan yo, kote nou ye? Nou la nan yon peyi, nou fèmen bouch nou, nou pa janm di anyen. Nou fè kòmsi nou pa egziste. Epi lè gen byen, lè nou jwenn, lè se yon min gaz, se yon min diamond ki genyen, n ap gentan parèt tèt nou pou nou vin pran, pou nou al gagote. Èske nou wè l fè sans? Kounye a la, nou pran yon peyi, nou lage l bay bandi, pou bandi fè sa l vle, bandi tiye kantite moun li vle, jan yo vle, lè yo vle. Èske nou wè l fè sans, mezanmi? Gade kòman Luis Abinader derespektan, l ap derespekte Ayisyen. Pran Ayisyen, yo pa pran Ayisyen pou anyen. Yon pèp, premye pèp nwa ki pran endepandans li. Nou pran endepandans lan, nou pase l anba pye nou, nou fè l tounen yon vye ranyon sal, yon vye kapèt chire yo pa bezwen. Tèlman nou imilye nou menm ankò k ap mare konplo avèk lòt nasyon pou detwi pwòp peyi nou. Kòman pou lòt peyi fè renmen nou? Lòt peyi pa ka renmen nou paske nou menm ankò, an swa nou pa renmen pwòp tèt nou. Pou moun renmen w, fò w renmen pwòp tèt ou avan pou moun renmen w wi. Men si w pa renmen pwòp tèt ou, kòman moun lan pral fè renmen w? Mezanmi, se nòmal pou Luis Abinader fè tout sa l ap, tout derespektan sa yo l ap fè a, se nòmal pou l fè yo paske li wè nou pa gen, li wè se yon pakèt bèt ki lage bèt san tit. Se yon pakèt zwazo k lage nan savann ki pa gen mèt. Se nòmal pou l pran nou, pou l drive nou atè konsa. Menm si yo tiye nou, nou pa gen moun k ap revandike pou nou, menm si yo te vyole nou, yo mèt te fè nou sa yo vle, nou pa gen moun ki pou defann nou nan anyen. Bagay sa lèd anpil wi. Li lèd anpil devan zye sosyete a. Yo gade nou trè mal. Paske yo wè se yon pakèt moun tèt anba k ap dirije yon peyi. Se yon seri de moun ki pa konn sa y ap fè. Paske m pa kwè nan tout peyi gen politik. Nou pase nan lòt peyi, nou pase nou wè kòman peyi moun bèl, men pa nou an nou fè l tounen yon jeng. Nou fè peyi nou envivab. Kòman pou Luis Abinader ta fè respekte nou? Li pa ka respekte nou. Epi nou pa ka pale tou. Paske nou gen twòp enterè lakay li, nou oblije vin fè kòmsi nou pa, nou fè kòmsi nou pa konprann. Nou tande, nou pa tande. Nou fè kòmsi rien n'était. Paske n ap defann enterè nou. Men e pèp la menm? Pèp la pa bezwen anyen. Li pa bezwen menm yon ti bout kal sekirite yo pa ka jwenn pou yo dòmi lakay yo. Y ap kouri. Y ap kouri wi. Yo kite kay yo, yo kite machin yo, y ap dòmi nan lari. Kòmsi se yon vye voryen, y ap kouri. Lè yo kouri kite kay yo, y al yon lòt kote, yo imilye yo, yo tiye yo, yo vyole yo, y ap fè yo pase mizè. E nou k koz sa. Ou Abinader te ka derespektan pou l ap derespekte yon pèp konsa, yon pèp ki fò, Ayisyen, yon pèp ki sitèlman entelijan, fò. Lè nou rive yon kote, kèlkeswa kote nou rive, nou al lekòl, yo respekte nou. Paske nou pa yon pèp parazit. Se nou ki pa bay, se leta peyi nou ki pa bay pèp li a valè, e sa k fè nou pa gen valè devan je lòt nasyon. Si yo te ba nou valè, nou t ap gen valè devan je lòt nasyon yo. Men se nòmal Luis Abinader fò l fè derespektan pou l ta fèmen fwontyè li, pou l di pou l ouvri l. Epi, li mèt kite fwontyè l fèmen. Menm lè nou menm n ap fè yon ti soufri pou yon ti tan, men nou menm n ap bay, n ap degaje nou, kounye a la li lè li tan pou nou wè Luis Abinader la pou ouvri zye nou, pou nou fè pwòp afè nou, pou nou depann de tèt nou. Nou ka wouze jaden nou pou kò nou. Nou pa kè, li di fòk kanal kanpe, kanal p ap kanpe. N ap fè de kanal, epi pou nou wouze jaden nou, pou nou fè pwòp manje nou, e dayè se nou k fè manje òganik lakay nou. Yo menm se yon pakèt vye trash manje y ap voye ban nou, fè nou, fè yon pakèt moun, de nos jours Ayisyen fè tout kalite maladi, de vye trash manje y ap voye ba yo, fè yo malad. Kounye a, se nòmal pou louvri zye nou, pou nou fè bon manje òganik nou pou nou manje, pou nou pa al anmède yo lakay yo. Piske nou pa gen defans, n ap defann tèt nou. N ap defann tèt nou anba yon pèp dominiken rasis k ap derespekte nou, k ap devalorize nou, nou san valè devan je yo. Paske nou gen yon dirijan k ap dirije tèt anba, ki pa ba nou valè. Y ap bwote tout richès peyi a al fè fòtin lòt peyi ki deja pi rich, fè yo vin pi rich. Ayiti, gon manmèl tete ki nan bouch tout pandan y ap tete lèt la epi y ap mòde l. Tout tan y ap tete l la, y ap mòde l. Men manmèl la fè l mal kounye a la. Li kriye, manmèl la fè l mal, ba l on ti chans pou l respire, paske nou mòde l twòp. Nou fè Ayiti twòp mal. Se pwòp pitit Ayiti ankò wi. Se pwòp pitit li ankò wi k ap mare konplo avèk lòt nasyon pou detwi sa k ladan l, pou pèp li a pa jwenn bagay pou yo manje, pou pèp la pa jwenn kote pou yo rete, pou yo repoze yo, se pou y ap prèmennen tankou yon pèp ki pa janm lib. Nou fè sanblan nou te lib, se kòmsi nou pa janm lib wi. Nou toujou ak chenn nan nan pye nou paske nou pa gen destinasyon, nou pa gen kote pou nou rete. Aktyèlman, pou pèp la ap kouri pou ensekirite. Y ap kouri wi, yo pa gen kote pou yo rete, yo pa ka dòmi lakay yo. Mezanmi, ba nou chans non. Lè nou ap pran konsyans, lè sa a, n ap bay tèt nou yon chans. Paske se nou ki pou pran konsyans pou nou ka bay tèt nou yon chans. Epi, pou Ayiti ka jwenn chans pa l la li menm. M ta swete nou fè sa.